pou yon moun fè pati òganizasyon sa a, kisa l dwe fè? Pou moun fè pati òganizasyon sa a, premyèman, fò w entegre nan òganizasyon an kòm manm. Manm lan kounye la, Ou vle pale de antre nan gwoup WhatsApp nou genyen an? Antre nan gwoup sa a nou genyen la, SSB a, epi pou moun nan ka vini yon manm aktif ou aktiv. Ok. Lè moun nan anndan sa, kòman l ap patisipe? Paske m konnen, aktyèlman la, depi w di òganizasyon, ou di se mete fon disponib. An atandan ke n rive nan fon disponib yo, ann nou wè sa nou gen nan djakout nou dabò pou nou fè pou kominote a. Ki kèk bagay nou wè ki merite pou dyaspora k ap viv lòt kote yo, bon, depi n di dyaspora, se moun k ap viv lòt kote, pou moun k ap viv lòt kote yo, ki soti nan Grann Kolin, sitou nan Boden, kisa nou wè ki merite yon amelyorasyon pou zòn nan? Ann ale. Ok, premyèman, nou genyen nan premye ajenda, nou konnen gen anpil moun bò isi a la ki yon ti jan ki pa gen mwayen. Alò, premye ajenda SSB a, se pou an mezi kòmsi pou n ede, pou n peye lekòl pou paran, pou timoun yo ke paran yo pa ka peye lekòl pou yo. Ok, sa fè 1. Yeah. Bon, menm kote a tou, m ap tou mete, m ap fè yon koreksyon ladann tou, m ap adisyone yon sijè ladann tou. An kondisyon, n ap peye lekòl pou timoun yo, pou si yo, men fò yo fè efò, pou paran ede yo fè efò tou, paske si yo pa pase, nou p ap peye dezyèm ane a lekòl la pou yo. Sa se yon SOS mwen lanse tou. Nou responsab yo toutan ke yo y ap pase lekòl, n ap peye lekòl pou yo. Men si yo pa pase lekòl la, yo pa pase klas la, nou p ap pèdi tan, n a gen lòt moun tou ki bezwen, n ap oblije fè de suit an suit. Ok, lè nou di peye lekòl, le pli souvan, paran ki deja mete timoun nan lekòl la, sa ka rive ke l manke mwayen vre pou l ede timoun nan. Men, jan mesye Elisabien te di sou gwoup la, mwen m t ap swiv tout sa k di sou gwoup yo, e mwen m pran nòt tou pou m te kapab fè ti pale avèk ou sou sa. Alò, èske nou wè se yon de timoun ki al lekòl, paran yo manke mwayen, oubyen èske se pran de timoun ki pa al lekòl ditou, mete yo lekòl? Èske se konsa l ye? Bon, se, bon, bi an, mwen kwè vrèman vre, m te diskite sa avèk, nou gen madam Nathalie ki sou gwoup la kòm dezyèm manm ki finanse òganizasyon an. E nou pale sou sa, nou diskite sou sa avèk mesye Sabien. Alò, nou plis fokis sou paran moun ki pa kapab peye lekòl pou pitit yo, paske nou pa vle timoun yo ret nan lari. Alò, se pou bi sa. Ok, se timoun ki gen, si yon moun gen yon timoun lakay li ki pa ale lekòl, òganizasyon an pral chache jwenn paran timoun sa a pou konnen ki sa k fè timoun sa a pa al lekòl, e nou menm n ap pran angajman pou n peye lekòl pou timoun sa a. That's correct. Ok, peye lekòl, soti, bon, peye lekòl klasik nèt, oubyen? Yeah, klasik. De la kindergarten a la filo? Bon, m pa konnen jiska rive jiska filo, men nou kòmanse a la kindergarten. Ok, kindergarten. Yes. E nou kòmanse pou ale pi devan. Wi. Alò, kòman nou pral fè sa? Èske se jwenn avèk direksyon lekòl la oubyen lage sa n ap bay la nan men paran an? Non, nou pa gen kòb n ap bay paran. Se nou, n ap enskri timoun nan nan lekòl la. Paran an pral nan lekòl la, n ap enskri timoun nan lekòl la, epi kounye a nou menm nou responsab pou nou peye. N ap deja konsilte avèk sansè lekòl la, avèk direktris lekòl la oubyen direktè lekòl la, e pou nou konn konbyen kòb, nou konnen kòb sa, chak mwa nou responsab, òganizasyon responsab pou nou peye l. Ok, sa se premye pwen òganizasyon wè se nan edikasyon yo vle envesti an premye.